Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere nou anfòm, se zanmi pa nou, Tayou la Luchadora ki antre lakay ou sou chanèl li an ki se Tayana Tiberus la Luchadora. Bienvenue a ou menm, ok? E nan videyo jodi a, nou pote yon sijè kòm dabitid, nou konnen se toujou yon onè, yon plezi nou pou nou pataje des idées ansanm avèk nou. A nouvo e ansyen abòne nou yo, nou di w mèsi, toujou kontinye push chanèl lan, voye l pi plis monte, ann lè nou abòne ansanm avèk, pataje videyo yo, kòmante, etc. E avan nou kontinye ansanm avèk videyo sa, nou vle nou enfòme de yon chanjman k ap fèt sou chanèl la. Ki chanjman li ye? Nou remake ke, m sur ke n ap remake sa, vi nou pa tèlman lage videyo sou chanèl la. Lontan li te konn 4 fwa, li vin chanje paske lè m te fèk kòmanse, te nan au beau milieu du coronavirus, sa vle di ke tout aktivite yo te restren, tout aktivite moun te kanpe paske e te gen korona, te gen, kijan bagay sa rele ankò, tout moun te rete lakay yo, sa vle di pa t gen moun ki te ka fè wonn pòt, ki fè ke nou te gen plis tan pou nou te filme, pou nou te edit. Men nan moman sa la, Nan moman sa la, aktivite Tayou pa pèmèt ke pou l fè videyo jan l te konn abitye fè videyo pou l mete 3 fwa nan yon semèn. N ap jwenn videyo nou yo yon fwa nan yon semèn, men pafwa tou nou ka pa jwenn si nou vin remake sa. Pou sa pa fwase nou, pou nou pa di m pa respekte nou, pou nou pa di ke èske se abandone m abandone chèn nan, ok, m tou avèti nou sa, ok. Brèf. Espere nou anfòm, espere nou prè pou sa m pote pou nou jodi a. Jodi a, de kisa nou pral pale? Nou pral pale de kontak. Nou pral pale ke poukisa yon moun kòmsi yon, ou ka wè kon yon kalite de moun ki trè gen kontak nan men, sa vle di ki jwenn de moun lou, ki wè moun sa toujou aktivite l toujou e friktifyan. Epi tou gon lòt kategori de moun ou wè aktivite pa l pa janm ka mache, ou wè moun nan sa toujou rete e kache nan li menm, ou wè moun sa pa janm ka avanse o nivo entèlektyèl, o nivo finansye, eksetera, ki sa ki pèmèt tout bagay la se kontak. Pafwa, sèl ou menm pa ka pouse w pi devan. W ap bezwen de pèsòn, w ap bezwen de imen ki pou akonpanye w, w ap bezwen de moun ki menm jan ansanm avè w, ki gen de vizyon, ki gen yon kò, ki gen yon espri, ki gen yon nanm, ki posede tout sa w wè n ap gade a la, pou nou ka pouse nou. Paske gen moun ki konn tèlman ego, ok, li di li menm li pa bezwen pyès moun fè tèl bagay pou li, li pa bezwen pyès moun fè anyen pou moun pa al di l, e li ki te fè 10 pou li, pou moun pa al reprimande l, pou moun pa al, kòman dirèj li, pi devan, sèlman sa li menm, l ap soti tèt li pou kò l, l ap fè tout bagay pou kò l. Se byen, men gon kote tou ou vin e fèmen aktivite pa w, ou vin fèmen tèt ou, ou vin kòmsi pa ouvè. Lè w konsa, aktivite pa w ap on ti jan disfonksyonèl. Kounye a la men, pa kont, si kòmsi ou pèmèt ke ou aksede ansanm avèk de moun, ou gen relasyon ansanm avèk moun, sa yo rele relasyon imèn nan, ou ouvè ansanm avèk yon lòt moun, men fò w konn de ki moun w ap ouvè, w ap ouvri ansanm avèk moun nan, fò w konn ki tip de moun ou bezwen pou fè sa w gen pou fè a. E sa fè w ap wè gen yon kategori de moun li ouvri, wè moun sa aktivite l toujou ap, li toujou ap fè yon bagay, li toujou tèl kote, li toujou tèl kote, ou toujou wè l ap fè de priz de foto ansanm avèk tèl kategori de moun, pafwa sa konn rann ou jalouz, ki fè ke ou menm pa remake ke se ou menm pafwa ou ka rankontre ansanm avèk yon moun, ou pa kite l antre sou ou, ou pran panse ke sèl ou menm ka voye w jisko syèl, tandiske li enposib. Kontak pou w poko nan avansman. Ou pa ka di m ou gon antrepriz, ou rete konsa, w ap kite antrepriz la. ou w ap fè tout bagay nan antrepriz la. Non, w ap bezwen peti pèsonèl, w ap bezwen yon administrasyon, w ap bezwen yon pakèt bagay pou yon jesyonè, yon management, w ap bezwen yon pakèt bagay, sèl ou menm p ap ka fè l. Pou w fè sa, fò w gen kontak lòt moun. Sa vle di ke li trè enpòtan mes amours, sijè sa mwen vini avèl trè enpòtan pou nou aplike l, fò nou admèt ke sèl nou menm ka pap ka fè bagay, nou ouvri nou ansanm avèk yon kategori de moun nou panse ka ki ka pote pou ou. Sa pa rele enterè men sa rele kòmsi e pwofesyonalis. Sa rele ke lè w bezwen yon bagay ou chache l, w ap wè w ap reyalize l. Menm si w pa bezwen kontak moun nan kòmsi pou l ede w, swa pou l mete w nan yon kote, swa pou l fè w jwenn yon travay, oubyen swa pou l fè w jwenn yon moun, bon, menm si se pa nan sans sa, men kanmenm w ap bezwen yon kontak nan sans yon moun ki pou ba w yon ide, yon moun ki pou ba w yon konsèy, yon moun ki pou avanse ansanm avè w. Tout bagay se sa. Kontak. Li trè enpòtan. M espere ke nou konprann sa m di a. Nou konprann sa m di a e nou eseye ale chèche plis de sijè sa. Lè sa n ap aprann konnen ke sèl nou menm p ap ka avanse nan lavi, sèl nou menm p ap ka fè tout bagay, n ap toujou bezwen yon imen, yon moun pou chòp nou pou pi devan. Ok? Se te sa m te pote pou nou jodi a, pa bliye. Premye bagay m di, chanjman chanèl la paske n ap jwenn videyo yon fwa pa semèn, pafwa nou ka pa jwenn ditou, sa depan. E dezyèm bagay la, eseye ouvè nou a lòt moun paske sa ka pote fwi nan lavi nou. Ok, paske lè ou ansanm avèk yon lòt moun, ou ka rankontre, m pa di nou al foure tèt nou tout kote, kou tout kote nou jwenn nou chita nou pale, non, non. Men si w jwenn yon moun ka pote du bien pou ou, ka ede w avanse, pwofite de sa dignement, epi n ap wè tout bagay ap prale nan liy nou bezwen an. Se te zanmi nou, Tayou la Luchadora. Bye bye, à la prochaine. Pa bliye, like, abòne, pataje chanèl la, kite yon kòmantè. Bye bye!